Mwen bay konsèy sa yo deja, men m gen enpresyon anpil moun pa aplike yo. Premye konsèy la, byen prepare videyo w avan w kòmanse anrejistre l. Sitou si w se yon debitan, ou anvi fè premye videyo w, ou poko vrèman gen bon teknik, ou poko vrèman alèz pou pale devan kamera, pran tan pou byen prepare script la. Script la nou kapab rezime l tankou tèks ou pral di nan videyo. M konseye w menm ekri tout sa ou pral di yo nèt. Konsa, w ap parèt devan kamera w ap gentan konnen kisa w pral di. Si w anvi fè premye videyo w, prepare script la. Sa vle di ekri tèks ou pral repete devan kamera. Preparasyon videyo a vrèman enpòtan nan pwosesis pwodiksyon yon videyo. Pran tan pou w elabore script la. Si w bezwen konnen kisa yon script ye an lon e an laj, mwen fè yon videyo sou sa deja, ale sou chanèl YouTube la, w ap jwenn li. Ann pase kounye a la pou dezyèm konsèy la. Lè w ap anrejistre videyo a, anrejistre l fraz pa fraz. Konsèy sa se yon konsèy lò. Anpil nan pwofesyonèl, sitou aktè kapab di tou se pa pi bon konsèy la sa. Paske anpil fwa fò w byen metrize script la pou w kapab rantre nan pèsonaj la, pou w kapab byen jwe wòl ou pral jwe a. M konnen, men la a n ap pale yon moun ki debitan, ki pral anrejistre premye, dezyèm oubyen twazyèm videyo l devan yon kamera. Yon moun ki poko alèz devan kamera. Lè w ap anrejistre videyo a, anrejistre l fraz pa fraz. Epi lè w ap edite videyo a, ou annik mete fraz yo youn dèyè lòt. Ou ka anrejistre yon fraz tou plizyè fwa, sou plizyè ton, sa depan de sa w ap chèche a, jiskaske w jwenn sa w ap chèche a. Sa k ap fèt tout lejann, non pa m se Samuel Pedro Axius, byenvini sou chanèl mwen an. Sa k ap fèt tout lejann, non pa m se Samuel Pedro Axius, anpil moun konnen m sou non Spa, byenvini sou chanèl mwen an. Men anrejistre l fraz pa fraz se yon bon konsèy pou moun ki fenk ap debite, sitou ki poko vrèman alèz devan kamera. Epi yon lòt bagay ou kapab fè tou, kòm ou gentan prepare script ou, ou gentan prepare tout sa ou pral di yo nèt, ou kapab jis kenbe telefòn ou nan men ou, epi lè w ap anrejistre videyo a, ou gade sa ki nan telefòn nan, sa ki nan script la, ou memorize l epi ou leve tèt ou, ou di l. Men gen yon bagay nan pati sa ou pa dwe neglije. Lè w fin bese tèt ou pou gade sa w pral di a, lè w fenk ap leve tèt ou, poko vrèman pale. Tann yon de twa segond pase pou kòmanse pale, pou repete fraz la. Apre sa, lè w fin repete fraz la tou, tann yon de twa segond pase avan w bese tèt ou pou al gade pwochen fraz ou sipoze di a. Yon bagay ki pati konsa. Ou leve tèt ou, ou pale. Ou fin pale, ou tann yon 2 segond pase pou w bese tèt ou. Konsa, ou pa kòmanse pale avan w kòmanse leve tèt ou, ki kapab bay pwoblèm, oubyen ou poko menm fin pale ou gentan desann tèt ou, lè w rive nan montaj la li pral ba w pwoblèm, si ti bout pawòl ou di a, se pandan w bese tèt ou ou di. Pran 2 segond poz lè w fin leve tèt ou avan w kòmanse pale, epi pran 2 segond poz lè w fin pale avan w bese tèt ou. Ann pati kounye a la pou twazyèm konsèy la. Twazyèm konsèy la li gen rapò ak montaj videyo a. Itilize yon stil dekoupaj yo rele jump cut. Jump cut la trè senp. W ale sou yon priz, sou menm priz sa ou elaji timeline lojisyèl la, keseswa sou telefòn oubyen sou òdinatè ou, ou dekoupe tout kote w di humm yo, tout kote w di anm yo, tout kote ki gen poz yo, ou annik dekoupe yo, ki vin fè videyo a, lè w ap pale, tankou ou t ap pale san w pa kanpe, poutan te gen anpil poz, te gen anpil fot. Men sou menm priz la, ou retire tout fot yo, tout humm, tout anm, tout poz, ki vin fè videyo a vin ale tankou w te pale san kanpe. Tankou mwen menm la, pandan m ap pale, mwen anrejistre yon sèl videyo tou long, men gen anpil kote mwen pran poz, gen anpil kote mwen fè fot, mwen rebalanse. Men lè m ap edite videyo sa, mwen pral koupe tout poz yo, tout kote m fè fot, tout kote m bege, tout kote m pa monte. Men se sa yo rele yon jump cut. Lè w fin fè sa, se kòmsi ou wè moun nan te pale, li pa t fè okenn fot, li pa t pran okenn poz, epoutan sa ka rive l fè anpil fot, li pran anpil poz, li pa monte, elatriye. Men lè l ap edite videyo a, li retire tout pati sa yo. Jump cut la ankò pi enpòtan toujou, sitou nan mòd n ap viv la kote li vrèman difisil pou w kapte atansyon moun yo, fin kapte atansyon epi kenbe atansyon moun nan pou moun nan rete sou videyo a. Donk retire tout pati endezirab ou panse ki ka fè moun nan kite videyo a pandan l ap gade l. Itilize jump cut. Mwen fè yon videyo tou sou jump cut, li sou chanèl YouTube mwen an, m ap mete lyen an anba nan deskripsyon videyo sa pou w ka al gade l. Se 3 konsèy sa yo mwen t ap pataje ansanm avèk nou jodi a. Pa bliye premye konsèy la se pran tan w pou byen prepare videyo a, prepare script la, prepare tèks ou pral repete devan kamera a. Dezyèm konsèy la se anrejistre videyo a fraz pa fraz, epi lè w ap edite a w ap jis kole fraz yo youn dèyè lòt. Epi twazyèm konsèy la se itilize jump cut. Ale sou videyo a, al koupe tout humm, tout anm, tout poz, tout pati ki endezirab pou w kapab wè videyo a ale yon sèl kou, sa k ap ba yo yon enpresyon tankou se te yon pwofesyonèl ki alèz devan kamera k ap pale. Se tout sa m te gen m pataje ansanm avèk ou jodi a. Si w te renmen videyo sa pa bliye bay yon like, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi ou panse k ka enterese a tip de kontni sa yo. Pa bliye abòne a chanèl la epi n ap wè nan yon pwochen videyo. Tchaw!